te yon ti jan strese. Paske ou konnen, lè w ap vini sou teren enkoni, ou pa konn vrèman a kisa pou w atann ou. Men m twouve kanmenm tout moun ase cool. Donk sa vin ede m, mwen menm tou, m relax. Men sa ki pi enpòtan an, se te kòmsi m te vle kòmsi wè w epi aprann a konnen w. Mèsi, mèsi. Kanmenm, m te vle remèsye w, mwen te pote kado pou mwen. Ou te apresye l? Sa vrèman, oh anpil, amò. Trè bèl jès. E ou menm, kouman avanti lan ye pou ou jiska prezan? Trè byen, trè byen. Okontrè, m byen kontan ou la jodi an. Se vre? M panse ou te gen, m di m espere lè m ap rive, m p ap jwenn ou gen yon crush sou yon moun anndan. Non, pa vrèman. Pa vrèman, yeah. Ann di, n ap pale, dans le présent la, se ou menm ki devan m nan, m vle pale de ou sèlman. Yeah, m pa vle pale de lòt moun. Non, ou konnen, li enpòtan pou konnen ki kote w ap met pye w, se tou. W ap met pye w sou bon teren. Waw! W ap met pye w sou bon teren. Vrèman, j'adore. Yeah. Mwen menm tou. M p ap ba w manti, ou vrèman admirab. Èske w konnen nan yon premye tan, se pa espesyalman mwen menm ki fè chwa Yòyò? Vrèman? Kòman sa? Se kòmsi fanatik yo voye m dirèkteman an misyon. Waw! So, sa fanatik yo di? Yo di m, m jwenn mesaj an DM, m jwenn an kòmantè, yo di m absoliman, lè w rive, se Yòyò pou w chwazi. Oh, vrèman? Se kòmsi yo gentan wè kòmsi mwen menm ansanm avè w nou match. Bon. So, m di ok. M pa konnen, men. M di m ap eseye. Jan m wè w la la, jan m ap gade w la la, pou mwen menm, Yo te gen rezon? Fanatik yo gen rezon. Waw! Yo gen rezon, hein. Waw, guys! Fanatik yo, hey. Fanatik yo gen rezon, vrèman joli, yo bèl. Yo konnen w byen, di donk, yo konnen w byen. Vrèman? Ben wi, paske imajine w yo ka plizoumwen konnen ki moun k ap stil de fanm ou, kòmsi ki moun ki ka rive sou ou, kòmsi ki jan de fanm ke ou ka renmen. Men kounye a la, ann di fanatik yo fè chwa sa pou ou, men kounye a la ou anfas mwen. Ou wè m? Bon, m gentan di bagay la nan kamera a deja, m di, wa, limit, se ankò pli bo an vrè. Oh, vrèman? Mèsi. Wi, paske lè w gen moun nan, ou ka kominike ansanm avè l, ou ka wè kòmsi fè e jès li, donk ou ka konnen si li sensè, si li pa sensè. Oh, m apresye sa. Donk, anplis de sa, se yon full package kòporèl, donk tout bagay yo ale, tout bagay yo match. Ok, m apresye sa, m apresye sa. Wi. So, nou pa janm benyen nan pisin nan isi a? Pa vrèman non, men mwen menm mwen renmen pisin nan. Ok. Yeah, m pa konnen si ou menm ou renmen sa, nou ka toujou rantre. Nou ka toujou, menm si se pa la kounye a, nenpòt lè ou vle a, mwen menm avè w nou ka pase tan nan pisin nan. Yeah. Konsa, n ap ka pale pi souvan epi pou nou gen plis konvèsasyon. Yeah, n ap fè konesans. Jan m t ap di moun yo, fòk yo pa bliye ke aswè a mwen gen pou mwen petèt elimine, paske m pa konn nan ki nivo vòt yo ye. E fò yo kenbe m anndan paske m ta renmen dekouvri w. Wè, m panse fanatik yo ap fè sa. Mwen menm tou m ta renmen dekouvri w sou sa li ap yon, m panse si w rete la, l ap yon bon eksperyans. Eksperyans pou mwen, pou ou. M t ap renmen konn kiyès ou ye. M t ap renmen dekouvri tout sa ki gen nan Ade. Tout bagay nèt. Se pa sèlman gade Ade, bote Ade, men tout sa ki anndan. M renmen lè gason ap pote m. Èske w ka fè yon ti pote m? Kòmsi soulve m pou wè. Wi. Kòmsi m bezwen teste ponyèt ou pou m wè si vrèman ou gen fòs pou sa. Sa pa pwoblèm cheri. Kòman w vle m pote w? Wi. Konsa? Wi! Vwala! Waw! Gade timoun. Konsa. M ka bese avè w. Ah, m pa konn sa nou wè m gen bagay nan men m wi. Medam pa rayi m non, e pa mwen menm. Se jèn reality show ki fè sa. Donk, waw! Gen bagay, gen bagay, gen bagay timoun. M pap di anyen. Ou vrèman joli. Mèsi. Ann fè yon ti mache pale. Yeah. So, pandan m te deyò a, m te at vini pou m te ka vrèman rankontre ansanm avè w. Kòman sa? M te anvi kòmsi wè w, fè konesans ansanm avè w. E vwala. Èske ou single deja nan vi deyò an, deyò de Haitian Reality Show? Nan vi nan lari, èske m single? Yeah. M son moun ki lib. Se vre? Wi. Waw, m gen anpil chans alò. Yeah, ou gen anpil chans. E ou menm? Yeah. M lib tou. Si m pa t lib, m pa t ap la. Ou prè pou fè yon avanti? M prè, ben wi, se pou sa m la. M vle fè yon avanti ansanm avèk Yoyo. M vrèman vle konn. M vrèman vle dekouvri w, men vrèman. W ap entimide m la, eh? Non. Pa gen rezon. Yeah, gen rezon. Yeah. Poukwa pa? Yeah. Mwen menm tou m t ap renmen sa. M wè w vrèman janti, ou vrèman bèl, entèlijant, admirab. Waw, e ou k pral fè m timid kounya?